mennaj. Cheri, ban m di w yon bagay. Ou konnen sa fè m plezi paske sè w la okouran de tout bagay epi m gen yon aksè kòmsi pou m antre la souvan kounye a. M vrèman etone pou jan sista strik, mwen li bon aksè. Li gen dwa renmen fanm tèt ou l ap swiv. Bon, m panse ke m te just pale avè l deja, m esplike l tout bagay e l di m konsa ke l renmen w anpil. Wi, san dout. M eseye pale avè l tou paske m pa vle fè w mal. M renmen w anpil, Sandra. Ou si? M renmen w, cheri. M renmen w anpil. Prèske chak jou m ap pasyone de ou. Menm si m ap, menm lè m nan travay kote m ye, bon. M santi m kòmanse apresye w, men m santi m presipite twòp. Kòman sa? C'est une longue histoire, dakò? N ap gen kont tan pou nou pale. Sandra, m pa vle w pran menm jan lòt yo non. Paske menm si m di w m diferan, men w p ap kwè m. Epi m pa renmen lè w di lòt yo. M pa yon fi ki janm ka di sa. Men c'est une longue histoire. Men ou deja konnen majorite fanm ayisyèn se konsa toujou panse l. Chak rankont toujou panse menm bagay la, ou konn sa. Dieu seul le sait. Pa vre? Wi. M panse ke m ap retounen a sa m te di a deja. M panse ke nan sou dosye manje a, m bezwen konnen si se ou ki fè manje a. Se vre, sèvant lan pa vini jodi an. Waw! Ou konnen grand sè pa la, ou t ap wè li anndan. E m p ap ba w manti, a chak fwa m gade w, kòmsi m vle apwoche pi pre w. Pi pre m? Wi. Joby, poze w non. Men cheri, se fason m, but depi m kanpe anfas ou, m p ap ba w manti, m jis pa ka kenbe ankò. Epi m pa vle deranje w, bon m antre. Jis ou pa ka ale konsa, men m bizou cheri. Sur le jour alors. Sur le jour. Gon bagay m pral di w, ou ka pa janm vle fè. Se pou sa w eseye fèmen zye w, petèt m te ka fè yon ti bizou. Fèmen zye? Ok, je ferme mes yeux. Oh! Oh! Non, poukisa? Non, poukisa cheri? Hein? Ou konn sa m renmen nan ou? Ou fè m santi m nan po m. Mèsi. Chak lè m vle apwoche pi pre w. Just kite m fè l boo. Men ou konnen, gon respè. Ou konnen gen kote pou pa bo m. M konnen sa deja. Ok.